Men, gade mizè m nan yon solèy. Ou vin ak ti bra la, sèlman l wè valè travay ou gen pou fè, li leve kouri. Men yo pa ka pa vòlè, yo pa ka pa vòlè. Lontan, ou tande gen fanm gwo vant. Medam yo pi mal pase l. Y ap ouvè pye l ba yo. Ou konprann? Mwen m p ap ba w manti, mwen si m te fanm, gen de gason frè m nan, se nan jounal pou l ta wè bout anba m ap pase, m pa ta fouti ouvè pye m ba li. Lè m grangou sa m pral manje? Konnen m t ap kite zaboka lakay la avèk pen an pou li. Distans pou l retounen. Pou l retounen vin chache l la. M ap gentan fin manje tout. Ban m al fè m. An palan de sa, ban m al manje avan. M p ap rete, ban m al manje. An enskri bòt la. Ban m al chita anba ti lonbray la pou m wè si m pa manje li. Pran moun pou egare, pran moun pou sòt. E m konnen egare t pou egare, se Jimorant pou egare. Se li, yè l fèt. Yè l fèt. Eyy. Li pran m pou enbesil. Li pran m pou emedyo, li pran m pou gwayil. Lè w ap pran mepri sa nan men jenn gason wa konprann. Pen sa fè m sonje Ayiti. Lontan m pa jwenn pen sa yo isi. M sonje lè m te nan Galaxy an Ayiti. Se sèl bòs ki te konn bay bon pen sa yo. An palan de sa, moun an Ayiti a konnen w ap viv la wi. Yo konnen w ap viv, gade mizè m. Yo konnen w ap viv. Vire tounen nyès la mande yon bagay. Vire tounen tonton m bezwen yon bagay. Ni yo pa konn ki mizè w ap pran. Yo mande w, ou di w pa genyen. Ou gentan bon pou mouri. Gade non, gade yon kote izole, inonde. M ap pase mizè. Ni skribòt la. Pran m pou egare. Gad yon bòt. Se pa bòt m ta sipoze ap drive la. Ou tande Gracia Delva ap di konsa ke l gen bòt. Izolan ap di l gen bòt. Kòman rele l menm lòt la wi. Masisi nan tonbe nan bòt tou. Kòman rele l kòman rele ti bray sa ankò. Mendel wi Mendel nan bòt. Alò mwen si Jim Morin se pa frekan l frekan. M ta fè l antre tout nèt. Men li, m vann 3 bèf, 3 kay pou m achte bòt la. Se pa nenpòt bòt. Sa moun ki Brezil konnen sa. Sa rele fè la chini. Kè l make. Jim Morin tèlman frekan, m ta prete li. Li pa gen respè pou mwen. Men li. Alò ti mesye, n ap pran egzanp. Tou de wouj li ye tonton. Gade youn de dwèt sou li ap di oh wi anba wouj li ye. Se pa sèl anba m ki wouj, anlè m wouj anba m wouj. Djòt ti di rive sou mwen. Gade. Anlè bòt gen dyaman tou papa. Eyy. Mwen menm ti bway la si l pa nan frekan m ta fè l antre tout. Pou m wè si kiyès ki te ka fè tchalin sa ansanm avè l. Yo pran m pou enbesil. Li skribòt mwen, Dji pap sis nan 12 li. Menm si li pa gwo, li fè m sonje zaboka an Ayiti a wi. Te gen yon granmoun, lè w wè l vin ak zaboka, se bon zaboka, wa konn se bè. Gade yon solèy. Solèy la rete pou l boule m. Men li, Chili a tèlman trèt apre 2 semèn nan, fredi nan kò w. Si yon moun pa t egare, sa pou ta fè? Pandan fredi a pral vini an, lè w t al pran yon ti vakans ann Ayiti. Men li, m ta va desann an, m ta desann ann Ayiti, m al pran yon ti vakans. Kidonk, lè fredi a fini, m ta va retounen. Ey, frenk tonnè! Kòman yo rele ti bray la ankò ann Ayiti a? Kòman l rele? Anèl, wi, Anèl. Se Anèl. Sa pa manyen anyen, frè. Ale wè nèg la ankò. Yon ti grenn gason. Li pa menm fin yon moun, yon mwatye moun li ye. Pa gen chèf ann Ayiti non. Mwen menm nan tan pa m nan, mwen rikannen lè m te nan makout. Ou konprann, lè m te nan loufuto. Ou konprann sa m vle di w la, mwen menm se pase m t ap pase pye m anba l, Huit, m vide l atè. Yon pakèt di yo, yo antre nan bim, yo antre nan idmo, men yo pa menm gen taksi yon polis nasyonal. Hein? Epi tou peyi nou an kowonpi tou wi. Mwen se sa k fè m renmen l lan, gen sekirite ladan l. Ou pa pran moun ap rale zam sou moun nenpòt ki jan. M mache lè m vle, lè l fè m plezi. M pa janm nan pwoblèm. Gad yon raje, m gad ki jan m ladan l. Yon jou maten, pike poko janm pike m. Bonswa granmoun. Oh, kòman w ye pitit mwen? M byen. Ou te nan kanton an? Wi, m te nan kanton an. E sa wi. W ap manje, pè? Ou konnen. Vant lan pa gen anyen ladan. Depi maten m ap travay, ou konnen m pa ka pa manje. Depi maten m pa sou yon la pou m benyen non, manje avè m non. Non, depi m wè w gentan vin la, m konnen se manje la w t ap vin mande m. Kidonk se wout ou jwenn pou w pase la, m ap frenk bouche wout la. Ah, pè, ou pa t bezwen di tout bèy sa yo. Se jis se raman ban m yon ti bèy sèlman epi. Pou m ba w yon ti bagay? Wi. Se mwen ki mete w sou tè a? Ou pa gen ras? Gade koulè nèg la, w a konn se bous tabak. Eyy! Kiyès ki fè w ou menm? Se yon kretyen ki fè w? Gad yon granmoun frekan. M konnen, se kriye w ap kriye. M pa ba w yon santim. Men li, espedisyon soti tout kote. M ap prese manje pou Jimo pa jwenn mwen, men lòt la soti fin manje. Gade koulè nonm nan. Tony Skribòt mwen, m pa mete nou sou tè. Apa de manzana m yo nou fin vole anba. Kounye a nou vini pou nou vin manje lòt bagay toujou. Woy! Gade tiye mwen! Gade tiye mwen! Jan granmoun sa sou moun, m ap ba granmoun sa yon leson jodi a. Se yon granmoun ki anwo pye menn. Ki pa respekte moun menn. Ba granmoun sa yon leson. Li aprann respekte moun. Tiye mwen! Konnen ou pa konn kiyès ki mwen. Se konnen ou pa konn kiyès ki mwen. Jodi a mwen vin la. Trankil la granmoun. Trankil, trankil, trankil. Non, zanmi, non. Trankil, trankil. Se yon bèf m t ap kouri la wi. Granmoun sa ba w leson. Gade koze. Se pa ti nèg Jimoren an, zanmi Jimoren an. E sa sou mwen granmoun, kote w konnen m, kote w konnen m. Ou menm. Trankil la granmoun. Pa jwe ak manchèt la, pa jwe ak manchèt la, sitwayen. Tape granmoun nan, tape. Pa jwe ak manchèt la. Non mesye, se pa timoun ki leve nan menm nou ye. Granmoun trankil. Kòman m te ka fè nou yon bagay konsa? Relax granmoun. Se de bra m te vin koupe. Ah wi, tape granmoun nan. Ou pa respekte moun. Non monchè, se timoun Jimoren ye. Zanmi Jimoren se ke se zanmi m tou. M pa konn moun yo rele Jimoren w ap pale m de li a granmoun. Pa jwe ak sa k nan moun lan. Non, non, non. Pa jwe ak sa k nan moun lan zanmi m. Non, m pa jwe avè l non granmoun. Pa jwe ak sa k nan moun lan. Nou mèt pran pen an, pran manchèt la, nou mèt ban m chans la. Ban m chans la, ban m chans la. Granmoun trankil. Non mèt ban m chans. Gade timoun, se timoun pa m nou ye. Nou pa ka manje pen an tou chèch, pa vre? Non. Nou chak la, nou mèt kenbe sa nan men nou. Ban m chans la. Kenbe sa nan men nou. Kola, sa pa vre? Nou mèt kite m ale. Kouri, kouri, kouri. Jodi a nou bon sou granmoun nan papa. Granmoun sa sou moun. Men granmoun sa konnen tèlman la, prèske rive Las Condes. Oh, granmoun nan tèlman ap kouri la. Li sal pantalon men. Men an palan de sa baz, ann rele G baz. Ann rele G. Ann rele G. G! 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 Nou bon sou granmoun nan wi. G! G! Nou bon sou granmoun nan. Nou bon sou granmoun nan. Kote l? Ah monchè, granmoun nan lage monchè, ou konnen. Kote l? Granmoun nan lwen men. Nou bon sou granmoun nan lwen monchè, granmoun nan ale papa. Sa nou fè? Kote bay yo? Ah nou bay blag a granmoun nan monchè. Granmoun nan tèlman byen jere nou, li ban nou kòb monchè. Menm kòb granmoun nan ban nou. Yo, granmoun sa son bout fè. Yo, nou pa kanpe la non men. Lage, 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 lage. A kilè la non? MC Bob, yo, ya poze piti. E m pa janm wè w. Poze la trankil. Yo, granmoun nan nan jaden an menm. An palan de pè Rikannen, miche, sa w konnen li fè? Li pran ni kòb, ni pen. Li di m pa pran nan jaden, m ta pral avè miche, li fè m fache nan wout la, m tounen. Yo menn, m bezwen, m ap kanpe la. M ay fè w voye Bob kote misye pou Bob fout misye yon kout wòch, epi sa w tande a, pou nou pran ba yo nan men misye pou mwen. Granmoun nan fòkè vre. Di m, a monchè, di m si w ap fè l, si w p ap fè l. Wi oubyen non? Granmoun m deja prè, m deja prè. Sou granmoun nan, wi. Ann ale, ann ale. Sa genlè bòs isi non. Ah, bon, konnen tout bagay anfòm, monchè. Konnen se sa. Trankil, nou la, nou poze n nan baz. Monchè, ou jan renmen ranse menm. Ah, bon, konnen bòs, ou pa ka pa ranse non, frè. Ah, bon, se sa. Lavi sa, fò ranse anvan w mouri, baz. Istwa sa, m ba lage w istwa non, mwen pa t konn istwa sa non. Sa k pase, di m non menm. Èske w te konnen istwa e Pyè a, kote Jezi te bay Pyè kiton poul pou li? Ou te konn istwa sa? Jezi te bay Pyè kiton poul pou li? Wi. Pyè manje, Pyè yo di w li manje tout poul li. Gade ti grenn. Sa bon jodi a mwen t ap jere sa. Mwen t ap jere sa. E, m ap gad si w jènjan. M ap jere sa. Ebyen lage w non frè. Demwazèl, demwazèl, silvouplè. Wi bonswa, poukisa w move konsa en? Bonswa. Wi bon, m pa bezwen move konsa. Bon, kòm m wè w toujou ap pase sou katye a la bagay sa yo, se yon timoun m vrèman apresye, men a mèt fò m wè w pase, m toujou gen yon ti krentif m pè rele w. Bon, m vrèman apresye w, m pa konn kòman w ka ede m fè yon ti pi pwòch de ou menm. Talè. Kounya, jis ou menm tou ou bezwen fanm? Si mwen m bezwen fanm, a di nèg yo ap pran pi bon ke mwen? Hein? Si nèg yo ap pran pi bon ke mwen. Wi, yo pi bon pase w, pase w menm. Tout manman sò, w al lave moun dò w. Vagabon sa yo, ou pa konn gade tenten mesye, pran m pran, pou nèg la rele w aprè sa pou l antre nan, pou l di m al lave bounda m. Konsa nèg chili maledve vagabon. Oh! Se pa pitit komè Mona a? Wi pè a, e mwen menm. E sa gen wap jwe pou kont ou an la? Apa de vagabon m de layno kòman l rele a l wè m anba l rele m li bezwen koze kounya la m reponn li pale avè m m di l konsa si li menm li bezwen koze konsa l di m al li voye m al lave bouda m wi. Moun nan pa ka ouvè dyòl li pou l wè nan fanmi moun pou l ap di w al lave moun do w. Kèl wont sa ye! Kèl wont! Se sangwen yo ye. Wi depase. Yo pa respekte moun non. Depase vagabon. Gadon koze mesye. Lotrè jou li poko menm kite pise nan kabann non. Lave moun do w. Kèl wont sa ye! Kèl wont! Non pè a, e pa pami moun li di m sa non. Se pa pami moun li di w sa? Non, a de l di m sa wi. O de l ye. A de l rele ou di sa li fin wap ouvè gagann ou nan kanton an konsa? Ou konn son moun ou ta sipoze zanmi l. Se pa tout moun kap wè w gon pwoblèm pou l rele w a de pou l di w sa non. Gadon koze mesye. Gad kòman w pè frekan mesye. Lanmèd pou ou pè. Lanmèd la nan dyòl ou. Gade. Fout sa w panse w ye la. Lanmèd la nan dyòl ou.